messieurs, bonjour, bonsoir. Nou byen kontan retounen vin jwenn nou. Ebyen, tankou nou te fè l yè aprè midi. Tankou w konnen chak ane, nou te anonse w sa, nou toujou di w ke sitou nan zòn nòdwès peyi Dayiti, sur les ondes de Balade FM, ebyen, depi w wè premye jen rive jis rive 30 novanm, ebyen, nou toujou dekrete lapèmanans, toujou ap siveye pasaj siklòn, ond twopikal, depresyon twopikal, etsetera era. Donk, ebyen, se nan menm optik sa a, ebyen, nou kontinye ap fè menm travay sa a pou n kapab rive fè w konnen egzakteman kòman pasaj Elsa li menm, èske li reprezante yon menas sur Ayiti. Ebyen, daprè dènyè enfòmasyon ki sòti kounya la a 2 zè la, bò kote Centre National Météorologique de Miami, nou pa konnen si Centre National Météorologique d'Haïti oubyen Centre Hydrométéorologique d'Haïti li menm si l deja genyen li, si l deja mete nou, deja ap enfòme nou sou sa. Men kite n di w ke daprè enfòmasyon ki soti bò kote Centre National Météorologique de Miami, sous ke n pwize, ebyen li fè n konnen ke, ebyen, Elsa li menm li lokalize li a yon latitid de 17.3 degre nò e yon longitid de 73.0 degre wès. Li a anviwon 100 mil, ki se 160 kilomèt nan direksyon wès-sidwès de zile Isla Beata de la République Dominicaine, ki a anviwon 255 mil, sètadi 410 kilomèt a lès de Kingston, la Jamaïque. Apati de direksyon sa, ou deja wè li sanse ekate peyi Dayiti. Men sa pa vle di ke moun ki nan zòn kot sid peyi Dayiti, ke yo p ap jwenn van, ke yo p ap jwenn lapli, men kanmenm, li yon ti jan ekate. Maksimòm van ki ladan l se 70 mil pa è, sa vle di 110 kilomèt pa è. Prezan mouvman ke l ap fè se direksyon wès nòwès, li ap avanse a 29 mil pa è, ki se 46 kilomèt pa è. Alòske minimòm presyon santral li se 1002 milibar, ke ann Ayiti konfrè avèk konsè yo toujou konsidere kòm ektopascal. Sa vle di 1002 ektopascal, men ou konnen nan langaj, nan lang angle a, yo toujou di w 1002 milibar. Alò, kite n di w ke sèvis meteyolojik Repiblik Dominikèn, li menm, li deja chanje pozisyon li sou pasaj depresyon twopikal Elsa, soti nan Punta Palenque jiska fwontyè li avèk Repiblik Dominikèn. Li chanje tou, soti pati ès de Punta Palenque jiska Cabo Engano e li diskontinye enfòmasyon pou kot nò, kot nò Repiblik Dominikèn. Kot nò Repiblik Dominikèn, donk yo te prevwa ki te kapab gen gwo lapli, men difè ke depresyon twopikal sa, Elsa, li menm li ale vè le sid, donk moun ki nan pati nò de la République Dominicaine, de même que nan pati nò oubyen le grand nord de la République d'Haïti, yo pa bezwen pè, ebyen gen dwa pa menm gen lapli. Si nou wè ti lapli, gen dwa se ti seren, men pa pral gen gwo manman lapli oubyen van oubyen siklòn. Donk nou menm tou, nou mèt kontinye sa sur côte nord d'Haïti, menm jan République Dominicaine fè l, li menm nou mèt diskontinye l tou, paske wout li t ap fè a oubyen trajektwa ke l t ap fè a, li chanje plis vè le sud. Donk, kite m di w ke pou le moman, otorite yo nan peyi Dayiti yo kapab siveye pòsyon sid peyi Dayiti, kote kapab gen lapli. Pa egzanp, de kapital ayisyèn nan Pòtoprens, avèk tout pati sid Repiblik Dayiti jiska la fwontyè de la République Dominicaine, pa egzanp, zòn Ansapit, zòn Jakmèl, tout kote sa yo jiska dènye pwent depatman Grandans, zòn Lèziwa, enben, yo menm fòk yo mete yo an siveyans paske tout zòn sa yo gen posiblite pou ke gen van avèk lapli ki kapab tonbe. Paske yo menm, wout ke depresyon twopikal la li menm Elsa, li menm li pran la, sa vle di kot sid la gen posiblite pou ke ta kapab gen lapli ki tonbe. Antouka, selon toujou enfòmasyon ke Centre National Météorologique de Miami li menm li mete deyò, ebyen li fè konnen la, ebyen moun ki nan kot sid Dayiti, pli presizeman au nord de Port-au-Prince, jiska depatman Sidès, Sid avèk pwent sid du département de la Grand'Anse, ebyen yo menm yo dwe toujou ap siveye l. Moun ki nan pati sid, kot sid Repiblik Dominikèn, apati de Punta Palenque jiska fwontyè avèk Ayiti, yo menm tou, yo dwe ap siveye l paske lapli ki ap tonbe kapab bay ti pwoblèm teknik. Apre sa, moun ki nan pwovens Kiba sa yo, tankou moun ki nan vil Camagüey, Granma, Guantanamo, Òn, Las Tunas, avèk Santiago de Cuba, enben, yo menm fòk yo pote siveyans tou. Moun ki nan zile Lajamayik, yo menm yo dwe pote siveyans. De menm ke tou, pasaj tanpèt twopikal sa, ann di plito, olye ke n te kapab di se yon tanpèt twopikal, efektivman se yon tanpèt twopikal, se sa ki diferan de yon depresyon twopikal, se yon tanpèt twopikal. Donk li menm tou, fòk yo menm yo siveye kot sid Dayiti, tankou wè jan n sot di l la la. Men moun ki nan pwovens Kiba, tankou Camagüey, Granma, Guantanamo, Holguín, Las Tunas, Santiago de Cuba, moun ki nan zòn Punta Palenque jiska Cabo Engano avèk kot sid Ayiti, fòk yo siveye l. Moun ki nan Cayman Brac avèk Little Cayman, sa vle di moun ki nan zile Kayiman, alò ou konnen se yon gwo zile avèk yon ti zile, nan zòn il Kayiman ki twouve yo ant Kiba e Lajamayik, donk fòk yo siveye l. E moun tou ki nan pwovens Kiba de Ciego de Avila, Sancti Spiritus, Villa Clara, Cienfuegos avèk Matanza, yo menm tou fòk yo siveye l. Epi moun tou yo dwe fè preparasyon paske lapli ki ap tonbe yo la a, ebyen kapab genyen pèt an vi zimèn, pèt an pwopriyete. Donk moun yo, yo dwe fè tout sa ki posib pou yo pwoteje ti byen yo ke yo genyen de fason aske, ebyen, demen pou yo pa al met demen ap rele kriye mande otorite pote yo konkou. Epi konsa tou moun ki nan zòn Il Vyèj amerikèn yo, moun ki nan Pòtoriko, moun ki nan Kiba, moun ki nan Il Kayiman, moun ki nan penensil Florid la, enkli ti zile ki nan dènye pwent Florid la, yo menm yo dwe kontinye ap monitore pwogrè Elsa, paske akòz lamè la ki kapab ajoute trè ta aprè midi an jiska demen dimanch lan konsa. Epi kite m di w ke pandan enfòmasyon sa li soti bò kote Centre National Météorologique de Miami, an rapèl pou n di w ke kounye a la li lokalize li a yon latitid de 17.3 degre nò e yon lonjitid de 73.0 degre wès. Elsa li menm li kontinye ap deplase nan direksyon wès nòwès a 29 mil pa è, sa vle di a 46 kilomèt pa è. Men Elsa li menm l ap gen pou l pèdi fòs tankou yo prevwa li pli ta jodi an jiska demen dimanch lan, tankou otorite yo menm yo kontinye ap monitore li e aprè sa l ap genyen pou l pran direksyon nòdwès apati de dimanch swa pou leve lendi konsa. E Elsa li menm li pral gen pou l deplase tou prè kot sid Ayiti pli ta jodi an avèk aswè an e l ap gen pou l travèse tou prè de la Jamayik avèk pati ès Kiba demen dimanch ki ap vini la. E lendi, Elsa li menm l ap gen pou l travèse apati de sant Kiba avèk pati wès Kiba osi. E konsa tou l ap gen pou l travèse nan dènye pwent eta Florid nan jou ki ap vini la yo, sitou moun ki nan twouve yo nan wès, nan kot wès eta Florid, madi, ebyen Elsa ap gen pou l rive sou yo. Pou le moman la a, ebyen otorite yo deja depeche yon gwo avyon kòm dabitid ki pou al siveye pasaj siklòn, lè siklòn ap travèse yo, ebyen l toujou monte anlè ap kontwole tout pakou siklòn nan anba. Avyon sa ki se ki rele yon Air Force Reserve Hurricane Hunter Aircraft, ebyen avyon sa li menm li ap genyen pou l pote tout enfòmasyon, men li deja voye dè enfòmasyon pou l di ke ebyen van an li menm l ap soufle tou prè de 70 mil pa è, sètadi 110 kilomèt pa è pou pli wo l kapab rive. Donk kontinye ap monitore li, men tankou nou di ou, ou menm ki nan gran nò peyi Dayiti, ou pa bezwen panike, ou pa bezwen fè kè sote, men tou senpleman moun kot sid nou dwe siveye l sitou avèk lapli ki ap tonbe yo, enben kapab gen inondasyon, glisman teren, etsetera era. Epi selon toujou enfòmasyon ki soti bò kote Centre National Météorologique de Miami, enben li fè konnen ke fòs e pasaj tanpèt twopikal sa a, li kapab tèlman laj, li kapab pakouri yon distans de 125 mil, sa vle di 205 kilomèt konsa, apati de nò jiska sant li. Ann pale de sant la, n ap pale de grenn zye siklòn nan, sa n rele an fransè l'œil du cyclone. Ebyen, soti nan zòn Pòtoprens, yo menm, yo remake ke van an li menm l ap soufle jiska 51 mil pa è, sètadi 81 kilomèt pa è, e konsa, yo kontinye ap swiv li, ap monitore li pandan tout pakou, pandan pasaj tanpèt twopikal sila. Epi moun ki nan pati ès Kiba, moun ki twouve yo tou sou pòsyon Repiblik Dominikèn, moun ki nan zòn Lajamayik, moun ki nan pati ès Kiba jiska dimanch, ebyen menm nan santral Kiba avèk nan pwent sid Ayiti, dimanch swa avèk lendi, fòk yo fèt atansyon paske lamè la li menm li kapab ogmante. Yo prevwa ke moun ki nan kot sid Kiba, ebyen, dlo lamè la ki kapab monte de 3 a 5 pye konsa. Moun ki nan kot sid Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, ebyen, lamè la li menm li kapab monte de 2 a 4 pye konsa. E lapli ki ap tonbe, ki ap akonpanye de Elsa, li kapab fè enpak sur Pòtoriko jodi an. Total ki kapab genyen ant 1 a 3 santimèt de pli, nou pa di milimèt non, men santimèt ke yo ban nou l, jan nou wè l la, se konsa nou di l, e ki kote ki izole yo ki kapab rive jiska 5 santimèt konsa. E lapli sa a, li kapab pwovoke inondasyon, glisman teren, rivyè yo kapab an kri, etsetera. Era, donk li mande pou ke tout moun pran prekosyon. Alòske moun ki nan pòsyon pati sid peyi Dayiti, Lajamayik, ebyen lapli ki ap tonbe a la kapab rive monte de 4 a 8 santimèt konsa, e kote ki izole yo kapab rive jiska 15 santimèt konsa. Donk se sa ke yo prevwa de jodi a jiska demen dimanch lan. Donk atansyon pa kapon. Donk m panse ke m fè lesansyèl, m pote, m fè le meilleur de mwen menm pou m te kapab pote d'autres enfòmasyon pou nou menm. Antouka, rete branche, si gen anplis, m ap vini pataje avè nou, paske pwochen bilten ke Centre National Météorologique de Miami l ap mete deyò.